Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de lè ke ou ap gade videyo sa. Nan videyo sa, m pral montre nou anpil trik kote ke nou kapab dekouvri ke telefòn nou ou ankò tablèt nou, si nou itilize WhatsApp sou li, kapab plen san ke nou pa menm rann kont. Paske WhatsApp gen yon ansanm de backup li fè nan diskisyon nou yo, swa nan ti mesaj tèks nou ekri, swa nan ti foto nou voye, swa nan videyo, swa nan voice recorder nou voye bay zanmi nou, bay ti nanaj nou, bay frè nou, bay sè nou. E m pral montre nou avèk fasilite kote ke nou kapab retire jan de bagay sa ki fè telefòn nou full fasilman. Ok? Pou nou fè sa, nou prale egzakteman nan mes fichiers si telefòn ou an fransè. E si telefòn ou an anglè, w ap klike nan File Manager. Ok? Nou klike ladan li. Nou prale nan stockage interne aparèy n ap itilize a. Ok, nou klike ladan li. Nou prale nan WhatsApp. Nou klike ladan li. N ap gade la, nou wè plizyè folder. Folder sa nou gen shared, nou gen thumbs, nou gen trash, nou gen backups, nou gen database. N ap rive nan database la, n ap kanpe la. Nou klike nan database la. Database la, nou kapab di, se yon senkronizasyon ke WhatsApp fè chak 3 zè di maten. Donk, chak senkronizasyon sa fèt, li pran anpil nan espas telefòn nou an genyen an. Donk, nou menm, sa ke nou kapab fè, nou prale nan tout sa ke nou wè montre nou an la, nou prale n ap siprime yo chak jou. Ou gen dwa pase anpil jou ou pa siprime yo. Yo tout ap vin konpile la pou yo vin rann memwa telefòn ou an satire. Donk kounya ou menm, ou pral seleksyone tout. Bon, mwen menm se yon sèl m gen, m toujou netwaye li. Epi w ap klike nan siprime. Epi ou siprime li. Ok? La, kounye la, stokaj telefòn ou an vin ogmante. Donk, m kapab di nou, m konseye nou toujou fè sa chak jou pou ke telefòn nou an kapab rete avèk stokaj li. Paske chak jou, WhatsApp fè jan de travay sa sou telefòn. Mèsi, m ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl YouTube mwen an, ki se Lakay Pub, pou lè ke mwen mete yon lòt videyo, pou ke nou kapab jwenn li avèk abòne nou abòne avèk chanèl YouTube mwen an.